Bonjou, bonswa lemond, nou swete tout moun byenvini nan ti videyo sa, nou swete tout byenvini sou chanèl nou an. Jodi a nan videyo sa nou pral montre w kòman ou kapab telechaje dènye vèsyon iOS, iPhone 10, 12. Ok, li pa diferan, se ke sa chak de tanzantan oubyen chak fwa Apple deside ogmante sekirite sou sistèm li an, li mete yon nouvèl vèsyon deyò. Pou telechaje nouvèl vèsyon sa, ou pral bezwen klike sou IPSW, lè w rive sou Google Chrome, lè w fin tape IPSW, kounye a ou pral chwazi iPhone. Y ap ba w yon lis iPhone, w ap desann, w ap desann, ou pral chwazi iPhone 7 Plus Global. Epi y ap tou di w men ki dènye vèsyon ke iOS mete deyò. Kounye a la, lè w gade dènye vèsyon iOS Apple sòti a, w ap klike sou li e l ap ba w telechaje l dirèk oubyen l ap ba w telechaje l pa mwayen link. Paske w konn klike sou download, li pa janm mache, se link lan w kopye pou w al remete nan yon nouvèl fenèt. Trè byen.